Bonjou e bonswa tout moun. Sa depan de lè wap gade videyo sa. Se Almando ki pote nouvo tutoriel sa pou ou sou chanèl la. Jodi a nou pral montre ou kijan ou kapab fè telefòn Android ou vin an iPhone. Ou kapab transfòme launcher Android ou vin an launcher iPhone. Si ou deja renmen videyo a, kite yon like, kite yon kòmantè, di sa ou panse, pataje l. E si toutfwa ou ta renmen m fè yon videyo pou ou, kite sa nan yon kòmantè, epi m ap wè li, m ap fè sa pou ou. Ok? Pa bliye pataje videyo a, like, kòmante, di sa ou panse, paske se pou nou m ap travay. Ok, kisa nou fè? Nou prale sou Play Store, n ap chèche Play Store. Nou prale sou Play Store. Lè n rive sou Play Store, nou pral telechaje yon ti aplikasyon ki rele Launcher iOS, iOS Launcher. Ok, Launcher. Launcher. Ok. N ap pran premye a, ki se Launcher iOS 13. N ap telechaje premye a. Ok, gade byen. E pou nou ka konnen si yon aplikasyon ki bon oubyen si l pa bon, nou prale nan nòt yo. Nan nòt e avi yo, premye kòmantè a di, cette application est géniale. Je l'adore, ça aurait peut-être été encore meilleur si les emojis pour les dossiers soient comme ceux. Nou kapab li plizyè kòmantè ankò. Sa vle di ke aplikasyon sa se yon bon aplikasyon, ou menm ou kapab itilize l, ou menm ki gen telefòn Android ou, ou kapab fè telefòn nan bèl avèk ti launcher iPhone, ok. Ann li imaj sa pou wè, sa vle di sa se yon premye, nou gade yon dezyèm, yon twazyèm. C'est compliqué, c'est normal. Ok, nou pral peze enstale l. N ap enstale aplikasyon an la. N ap kite l mache. N ap kite l fin mache. Ok. Kounye a lè aplikasyon fin enstale, n ap peze, n ap tounen nèt. Ok. Depi nan tounen an la, tout bagay gentan ok. Depi nan tounen an la, n ap wè la li gentan ban m écran d'accueil One UI. Sa vle di ke sa vle ekran ki sou telefòn mwen an. Ok. Men pou aplikasyon nou sot telechaje a, n ap peze iOS Launcher 13. N ap peze l. Ou menm ou ka peze l pou toujou, oubyen ou ka peze l yn sèl fwa. Mwen menm, pou mwen m ap peze l pou toujou. Ok. Ok, lè l fin ba nou paramèt sa, n ap peze ok. Ya, sa vle di tout bagay mwen gentan transfòme la an aplikasyon iPhone. N ap wè. Tout bagay mwen gentan ok. Tout bagay gentan se goul la. Si m ta di ke m ap fè yon ti tounen. Ok. La m ka peze nenpòt aplikasyon m vle. Bon, ban m peze Facebook. Ok. N ap wè tout bagay la. Tout bagay gentan ok. N ap wè la, tout bagay gentan ok. Tout bagay gentan bèl e byen an iPhone. Ok, se te Almando ki pote videyo sa pou ou. N ap kwaze pou yon lòt pwochèn videyo. Pa bye tout moun. Rete sou chanèl la, ke Bondye beni w.